Pandan nou t ap fè contest, the contest, sorry, ou te fè yon kòmantè pa rapò a Dani, e se sa k fè Dani t al nan prizon paske l voye kleren an nan bouch ou. E l fout yon kalòt. Dani te ba w kalòt? Alò, m zong yo, m ankò. Oh, I'm sorry, friend. So, antouka, l al nan prizon pou sa, so, why ou te fè kòmantè sa? E kòmantè a m pa t fè l nan yon sans negatif. M te just fè l pou piblik la ka wè yon verite. Ki verite, franchman. Ou pa, e ou pi mal abiye la wi jodi an. Nan tout gason yo, e ou pi mal alkanp. Anyways, m wè kankou yon gason w ye, ou pa t bezwen di yon bagay konsa. E si w te wè l konsa, ou te ka di l konsa, met kòb nan bounda w la yo bebe, m wè sa w ap fè a men Order de twa ti rad, ou pa t bezwen pale mal. M pa gen pwoblèm rad. M ap vin nan yon kay e anndan kay la nou rete. So m renmen met kankou lakay mwen m ye. Si m renmen met yon bagay e li m ap mete. Si m pral nan yon konkou dans, mwen sa m renmen mete a li m ap mete. Men menm lè yon moun met yon rad, m pa menm sonje sa moun nan mete. So ou vrèman nan bounda m pou wè kisa m te gen sou mwen. So m wè l weird. Ta nan bagay yon bouzen ka fè. Kankou yon bouzen w ye. Oh! But anyway, but kounya nan m pa fini, lè m fini m pa fini. Anyway, so antouka, li k fè m pa gen lòt 500 dola m nan, paske m al nan prizon. Si m pa t al nan prizon m t ap gen 500 dola m nan, nan yon sans. Ou pa t ap gen. Èske e vre Yòyò? Ou pa t ap gen. Ou ta fè sa. Bon, ann kite si yo poze kesyon an. E avè l m ap pale, kolonèl. Non, 4 fanm, fò l gen tou. Kiyès? Non, m ap pale. Si tab la t ap gen, fò l te gen. N ap pale de yon bikè ki te pi byen fè. Bon, li eksplike sa l te renmen nan Bon, mwen, m ka eksplike w sa, Mimi. Si ou pa t gentan, ou pa t gentan, Kelly pa t gentan ba ou l, m te wè ou pa t ap genyen menm, m t ap ba ou l. Men kòm ou gentan fè, non, m pa t ap fè w favè. M pa t ap fè w favè paske. Ou di si l pa t genyen ou t ap. Wi, sa se yon favè. Non, li pa favè, li pa favè paske l te byen danse. Ann di se mwen menm nou te rele an premye. Pa vre? Ki te pase? M t ap ba li l paske l te pi byen danse sou mwen. Ok. E pa de kesyon pi byen danse, sa w te pi renmen, ou pa wè Non, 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 se pa konsa Eliante. W ap rantre twò fon ladan l. E mwen k ap eksplike l paske se sou mwen yo te danse. Non, se pa eksplikasyon pa l la. Ebyen se mwen k konn pou ki m te ba demwazèl la kòb la. Non, ou te eksplike nou n wi. Ok. Ki rezon? Se l gentan genyen 500 dola, pa vre? Gon pil moun ki danse. M wè li, demwazèl la te fè yon bon travay tou. Li merite l. Se tou. M p ap di w sa, li pa t merite l paske tout moun jwenn. Li merite l tou. Si w pa t jwenn ditou, ok. Men si m mande yon kesyon, kolonèl pa bezwen reponn pou ou e ou m ap reponn. Non, paske ban m di w, cheri, m se manadjè w, ou pa ka met lespri w sou kòb la. Fòk tout moun jwenn, man. Non, pou kòb la, cheri, pa tankou ou pa non. Non, m di w merite l, ou te danse tou. Eliante, ou te chita la, right? Non, e la. Ou te la nan dezyèm lit. Oh non, Lil Psycho te chita la, right? Non, Kelly pa t la, non. Kelly te chita la. Lil Psycho te chita la. Kalash te chita nan plas ou an, right? Kelly chita atè a menm. Kelly jis chita la. Oh, patnè m wi. Li pa, guys, that was his spot. Ah men tout moun nèt ap vire. W ap fè tout moun. Mesye. Wi manman. Si kolonèl te rele li te gentan ba li. Wi Kelly byen chita, Kelly bay nèg la 500 dola. Paske m vle pou tout moun te genyen. M te nan prizon, so m mande w. M te nan prizon, m pa t la. Ou konprann? Ase. Li pa t ap bon pou tout moun, yon moun ale a 1500 dola epi tout medam yo danse yo pa jwenn anyen. Li pa fè sans. Ok guys. M te nan prizon, so m gen dwa mande, m pa t la. Lè bagay la t ap fèt. E rete. Ou pa pran souflèt la non. Ok, so sa vle di Kalash olye pou pran plas ou, ou prefere fè Reina chita sou ou? Menm sa ki fè m te pran plas li pi bèl. Sa w ap sekirize la? Reina. Wow, ok. Ok. Premye fwa nou gen, premye fwa nan prime time nou gen moun chita sou lòt. Pray, yè swa mwen te wè ke ou menm a Reina te gon konvèsasyon pandan nou t ap, nou te dòmi ansanm pratikman. So, de kisa nou t ap pale, èske gon ti koneksyon ki fèt ant ou menm avèk Reina? Menm kesyon an pou Reina when he's done. M pa vle fè kòmantè sou sa. Ou pa vle fè kòmantè sou sa? Jan w t ap pale dous lan. Gon kote w manyen figi l? No comment? Yeah, I know, but m pa vle fè kòmantè sou sa. Menm jan, si moun yo bezwen konnen plis, sa k te pale. Yo ka. Ou menm? Non, pandan moun yo fin fè sa, epi, non, m ap ba nou sitiyasyon. Reina? Yeah. Ou te jis ap pale de business. Oh, ok. Ou t ap pale biznis? Gade Reina djab. Ti djab, non? Jan m wè l t ap manyen figi w lan? Oh! De business ou t ap pale. Figi l se biznis lan wi bebe. Figi l biznis lan wi. Ok. So, pandan ou chita sou kalash la m ap tou poze kesyon sou sa. Mwen te wè nou te fè yon konvèsasyon tou ke ou te vle zanmi l e ke bon, evidaman pa gen moun ki timoun piti, ou t ap koze a Reina. Èske gen lòt konvèsasyon ki fèt ke nou poko konnen oubyen èske ou gen yon santiman pou Reina k ap devlope, m konnen li bonè. What's going on exactly? Paske yon moun pa pote chita sou ou konsa. Ok. So, m swiv kòmsi Reina byen. E pa kòmsi nan show a la, m follow avèk Reina. Ok. Ok, Reina follow m, m follow Reina back. Se sa m ap di w. Dè ke m rive nan show a la, fason kòmsi m tande Reina ap pale, m di, you know what, bon mwen menm m vle gen Reina. Because ex li. Ex? Ex mesye marye l ki te ansanm avè l mande l divòs epi te gen yon lòt ankò m pa sonje non misye. Atansyon l ap chèche non wè wè wè. Gen yon lòt ankò ou pa sonje non l? Yeah so epi mwen Wap pale de Madi Patrick? Madi djab. Epi mwen menm mwen vin la m di mwen menm m vle gen fi a. Wap pale de Madi Patrick? Yeah. Madi djab. Kot Madi wap vini la? Kisa w di? Li pa selibatè? Non. Ben ou konn a kiyès li ye ben? A kiyès li renmen? Kalash pa selibatè. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Avè w m ye Lynn 5 ans? Non. Mwen pa selibatè. Di nou plis. Moun nan nan show a Li di sa la. Kalash di sa la. Li di li pa selibatè. Ok, èske nou konn a kiyès m ye? Nou pa bezwen konn. Nou pa kè. Ok, banm al lwil ansanm avè nou. Ok. Gen fi anndan la ki fè m rapwòch. Ok. Ou konprann? M gen dwa, m gen dwa kòmsi. Reina pran plis atansyon. Men poukisa, poukisa? Talè, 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 talè. Gon diferans. Non, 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 non. Reina pran atansyon, wi ou non? Non, l ap chèche vizibilite. Vizibilite? Poukisa? Ah, epi. Pran vizibilite w. So, Dani ou panse Kalash ap chèche yon vizibilite? Vizibilite, Reina, e pa love li. E premye fwa. E sa m panse, m gen dwa di sa m panse. Non, jiska prezan li pa di li renmen Reina. Non, m di se yon vizibilite l ap chèche. Men poukisa? Fò wè. Paske se konsa m ka pale, sa m wè. Vizibilite vle di sa li. Ou menm ki t ap rapwoche m, se yon vizibilite t ap chache tou? Ah, vizibilite, ou menm ki moun ou ye. Kisa w di? Oh, cheri, pa fè sa. Pa fè sa, cheri. M pa tande sa w di an. M pa konn kiyès ou ye. M pa fè non, m ap pale. M pa fè jalouzi. A Kalash w ap pale. M wè vizibilite l ap chèche, m wè ki. Ok, cheri, you know what? M p ap antre nan sijè l la. M ap pale avèk Soukaina. Ou sot di yon bagay, ou di li t ap eseye pale avè w tou. Yeah, maten an li ban m, li pot melon pou mwen. Ou t ap pale avè m yè swa tou. What are you talking about? Ou pa t ap pale avè m yè swa? The whole night you were sitting there. You a liar, yeah, yeah. Nou t ap pale, wi. Wi. But, li di Deni konsa, pou li menm pou l avèk yon fanm, fò fanm nan mennen l nan ti date, ba l flower, ba l manje. M just ap trip, right? Listen, no, li fè m rapwoch, m di konsa, ah cheri ou manke jènjan. Ou konprann? Just di li manke jènjan, E sa l di Deni, epi di si Deni pa ka fè l, li pa vle. Mwen trip avè w, mwen trip avè l, se blag m ap bay, m pa yon moun ki serye like. Ok, poukisa tout bagay sa yo? Like, yeah, li di pou m al okipe, men m pa jwe, menm si yon fanm mwen renmen la, mwen renmen tankou, mwen sentimental. Epi yo mande pou papye tou wi. Look. Guys, settle down. Men talè, talè, relax, guys, chill, guys, relax. Settle down, settle down. Danny, what were you saying? Because they were talking. No, it's just like, yè swa l t ap pale ak tout ta, apre sa l di oh li renmen fanm ki okipe li, ki take care de li. No, vwala, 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 vwala. Vwala. Non, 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 pa vre. Non, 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 non. Medam yo ap bay manti. Pou jiska prezan medam yo ap bay manti. So Kalash, Kalash. Pou jiska prezan y ap bay manti. Listen. So Kalash ou pa janm di ou renmen. No, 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 no. Nika. Listen. Tande. You a liar. Yè swa, tande, tande, tande. Talè, talè, talè. M ap bay bon vèsyon. Ok. Yè swa, m pale avè l vre. M fèk vini, nou pale, paske fò m konn kiyès ou ye, fò w konn kiyès m ye tou. Yeah. Nou konprann? Nou pale. A tèl pwen m di konsa, ah, m konn fè manje, li di, ah, m ta renmen w fè manje, bagay sa pou m ap manje manje gason. Tande, m te kite w pale, m kite w pale. Talè, talè, Dani, M kite w pale. Kounye a m di, oh, m konn fè manje, m konn fè spaghetti anpil. Li di, ah, sa m konnen, m konn gason renmen fè manje sa yo. M di, si w vle, m ka fè manje demen, w ap manje ladann tou aprè. M di, li di konsa li pi fò, li pi fò ke mwen. M di, ok. M di, tande, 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 tande. Tande, mwen di l konsa, yeah, kite m pale, men. Men sa son dezòd li ye, sa son dezòd. Dani, Men sa son dezòd. Dani, kite l pale aprè sa ou ka di yon bagay. M ba w pale, fò w kite m pale tou. Kounye a m di, ok. M di, wè mwen menm m tèlman kwè nan tèt mwen, n ap leve demen, w ap fè spaghetti pa w, m ap fè spaghetti pa m, n ap wè kiyès ki pi gou. Se sa l te ye. Epi, maten an la lè m parèt, li vini nan pisin nan. Li vin di m, kote spaghetti a? M di, ah, bagay sa yo, nan fo poze toujou. Epi, lè m al benyen, talè, lè m al benyen, lè m al benyen, m vin la, epi l ap manyen dread mwen, oh wi, ou gen bèl dread. Zanmi l lan tou ap di konsa, ou ka renmen avè l wi, e zanmi m bagay sa, e zanmi m, li son bon timoun, e li ka ba w papye, li di konsa, li ka ba w papye, m di non, m di papye a se just yon papye. Kiyès ki di sa? Li menm ki di sa, li di konsa li ka ban m papye. Kounya m di konsa, m di papye a se just yon bagay, yon bagay konsa konsa. Yeah, for real. M ap bay, m ap bay bon vèsyon. Ou la depi 14 ans? Tande, e pa isi a la, avan m te an Frans. Oh, ok, ok. Kounya li di konsa, zanmi m nan ka ba w papye, kounya m di konsa, non. M di kòman sa, zanmi m ka ban m papye? M di papye se papye. M di papye se papye, kòman sa l annik li pran san ke l pa konnen m, li chwazi di m men papye. M di non, l pa bon kounya, li pou l leve, l al dèyè melon. Tande, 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 wouch. Danny, kite l fini, one second. Li di konsa, li di konsa, m ka ba w papye vre, si w vle, m ap mennen, m ap ba w ti flè, m ap ba w sesi, e ban m tou leve m al dèyè manje pou ou. Li leve, l al pran melon, o wi li ka pran swen m. Tande, tande, kounya atèl pwen, m di konsa, a cheri, m santi w manke konvenkan bagay sa yo pou pawòl sa yo. M di, ann pran poze toujou. Yeah, m di konsa, ou on ti jan twò cho, ann pran on ti poze toujou. Ou di l sa? Yeah, paske m pa renmen kòmsi lè fi a twò hot. Ou konprann? M renmen lè moun nan kòmsi calm down. Calm, yeah, yeah, yeah. Paske sa vin fè w pè. M se moun mwa de mas. M se on nèg ki poze. M renmen lè fanm poze tou. Yeah, Dany on ti jan agresif, yeah. Voilà. Chat la pa bagay, ou t ap wè tout bagay. Yeah, yeah. Ok, men. La l mèt fè manti l vle. Ok, non. Li te la, ba l pale. Non, ap kòmanse de yè swa. Ke te gentan pale, te gentan tande w deja. Ok, ok, ok. You, Eliante ou te la? Yeah, nou tou lè twa. Jis m rele, le princess m rele. Wi. Lè l avèk on fi fò. Kalash princess? Yeah. So kounye a m ap, li di fòk fanm nan mennen. Ba l pale, ba l ti a pale. Li di fòk fanm nan ba l lajan, fòk fanm nan mennen l al bwè ice cream, fòk fanm nan mennen l shopping, fòk fanm nan, tout sa yo. So, fè l fè ba l manje. L al leve, l al chache, l al chache pla manje. Li mete nan bouch li, l vin al manje. Aprè sa, ou di w bezwen toujou, l al chache. Wi, la nan salon an. M kwè m te wè yon bagay konsa. Tout sa yo. Non, e pa sa. Men, men, e jwe m ta Non, kite zanmi w lan pale, kite zanmi w lan pale. Kite l manje po do m. Li fini. Kite l manje po do m. Li fini. Non, men men m t ap jwe, m di ok, ban m al chache, m ap montre l kankou m se yon moun ki cool, m al chache melon pou li, met manje nan bouch li, l ap pale, li di l ap ekri non m nan bagay la, tout bagay. Nou pa gen pwoblèm. Ou pran moun ou vle, men ou se yon menteur, men pa gen pwoblèm. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ban m di w poukisa mwen te di bagay papye a. Nou te pale yè swa de papye, epi lè sa m di bagay papye a. Non, kè Reina brize l ap Non, e pa kè l ki brize non, paske menm si nou pa ansanm mwen still ret kè li li. Depi talè a li te chita bò kote bò kote ti maza a, li leve li vin la l ap kriye, misye pa menm fè atansyon a sa l rete nan fè diskisyon. Bon, menm si nou pa ansanm m ap toujou rete yon pwotektè pou ou, m ap toujou Non, non, e pa mwen ki blese l, li blese, li blese akoz de jalouzi Dany ap fè ansanm avèk Kalash, li vin la li ap kriye, pa gen moun ki wè l, so mwen ap toujou di, e sa w di an, ou di konsa ou avèk yon moun, ou te marye ak yon moun ki pa menm merite w, sa se Non, li pa merite l, sa li konnen l Non, li di sa men li di li still care de li. Li still care de li paske li ap kriye misye la, misye pa janm gade l. Guys, guys. M gon dènye bagay pou m di. Ou fini Mackenzie? Yeah, ban m di yon dènye bagay. Right? Li di konsa ke, oh, tout moun, oh, li gentan pale de papye. Kòman m t ap konnen w pa gen papye si w pa t gentan ou pe ouvè bouch ou di w pa gen papye? Si nou di m fè konnen. Sa, sa s on bon pwen. Sa s on bon pwen. Kòman pou yon jou ou gentan, m di w se amerikèn, ou gentan di m ou pa gen papye. Oh! Yeah. Non, sa. M di bebe m ap ba w papye, pa gen pwoblèm, se amerikèn mwen ye. Ebyen, pou ta ba manti. Ebyen, mwen ta di sa, li la pou 3 zan. Li pa, sa ou twò ba manti, ou tou la pou 3 zan. Li twò ba manti, like he's a liar. Yo, he lying. Sa w di la, Saïka? Bon, Non. M di w se yon mantè, Kalash se yon mantè. Oh my God. Ok. Ok guys, we have to move on. La di m gen papye pandan l pa konnen. Nou pa gen pwoblèm. E ou di ou pa gen papye nan men. Mwen pa pale avè w non moun fou. Oh, oh. E ou moun fou, please. Se pa moun fou sa. Non, non, ou fou. E sa k fè maten an nan pot men lonm mwen m kouri. Ou kouri, ou mache byen pwòp. Oh, ou mache. Ou di mwen ban m papye mwen nan mwen. Mande padon si papye w. Baz, moun fou sa te ka fin ban m papye, m pa ka ret Amerika wi. Oh, vwè m kouri. We have to move on, guys. Ok, so, te gon lòt ti relasyon ki t ap devlope ant Marckendy avèk Lensaïka. M p ap di relasyon, but m te wè ke gon pati kote w ap di l ou te, lè w te avèk Reina, ou potko separe avèk Reina, ou te ekri l sou Instagram pou di l ke l bèl, on bagay konsa. So, yeah, li di sa pwòp bouch li. Avan m kòmanse, mwen ou pale de Lensaïka epi ou pale de Lensaïka, misye ple misye plede ap gade m, so m pa konnen èske ou chanje non w, ou rele tèt ou konsa tou. M pral pale de pou mwen menm fi ki pi bèl anndan la ki se Lensaïka. Se yon fi ke mwen ap mwen ap admire lontan, mwen te toujou apresye l, m pa t janm, mwen te ekri l, li pa t janm reponn. So, lè mwen te wè yo te anonse fè konnen l ap vin nan show a, m te vrèman apresye sa, m te di se yon opòtinite pou nou ka kontre fas a fas, pou m te ka fè l konnen nan ki nivo ke mwen apresye l, e yèswa mwen te vrèman kontan di l sa. Menm si nan li menm mwen wè li still rete pè, li still toujou ap panse avèk Reina, li pa ka kwè ke Nou pa gen yon relasyon ansanm ankò, men mwen vle reasire w ke Reina ansanm avè m nou pa gen anyen antre nou e ou se yon moun ke mwen apresye anpil e mwen anvi aprann konnen. E m pral di tou, ban m di yon lòt dènye bagay, akoz de fason li ye an, fè mwen tèlman sanble yon moun ki toujou sengo pase nan tèt mwen m gentan renmen avè l. Dany, Dany, m ap di w dezole paske ou te vin konsole m, ou te ap eseye koze ansanm avè m. Paske ou t ap eseye koze ansanm avè m. Ou t ap eseye what? Non, ou t ap eseye, non, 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 non. Security! Non, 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 Dany te vle konsole w. Non, se sa m di l wi. Non, se sa m di w. Non, li te fache, li te bezwen. Mwen twò nice. Non, non, Dany pa t bezwen, Dany, Dany, ok. Mwen te konsole w, m tèlman wè li blaze w. Yeah, e sa l te di. E sa l te di, e sa l te di. Li blaze w Non, e sa Dany te di, wi. Li blaze w a E sa Dany te di. Kounye sou Kalash. Non, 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 paske non. Like whatever, m di sa m vle bebe, yes. So m wè madanm ou blaze w, so m di kèt ou se yon nèg, bon m wè si w ok. Yeah, e sa Dany te di, wi. Epi ou pa fè byen pou moun. Li pa di te bezwen w, non. Ou te di yo, yo m t ap konprann, men ou menm non. Yeah, li pa di te bezwen w, non, bebe. Dany, ok, mèsi anpil. Ok, mèsi anpil, mwen vle fè w konnen ke mwen nan wout pou m gen yon moun nan vi m. M pa care. Ok, mwen jis te anvi fè w konnen sa. Yo ka di m sa. Yo, yo, Ok, so, so ezitasyon ke w, so ezitasyon w te genyen an Lensaïka, ou wè piblikman epi devan Reina tou li konfime w ke yo gen yon divòs an kou, so, you know, ou te ezite avèk sa, so now you have the answer. So we have to move on, guys. Jodi a te gon lòt ti dekouvèt ke mwen pa t atann ak sa, ki se Babouchi e Eliante, nou t ap flirt ansanm. To the point n ap mete manje nan bouch lòt, n ap pale, pandan Jerry chita kot Babouchi, by the way. So, Babouchi djab! So sa vle di ou met manje nan tou lè de bouch yo. Yeah. Ok. So, Eliante, pa rapò avèk premye edisyon an, Babouchi e Jerry, ou konnen yo te gon ongoing, you know, relasyon, yo t ap date lòt. Kòman w santi w lè w wè Babouchi ap flirt avè w? Kòmsi mete manje nan bouch ou, manyen men w, pa manyen cheve w, how do you feel about that? Babouchi di l single. Hein? Li di l single. Ou single Babouchi? Yes. Ok. So w ap date ni Jerry ni Eliante? Oubyen ou ta renmen date Eliante pandan w ap date Li vle di sak bò kote, li vle di sak bò kote l la pa reprezante anyen. Menm si w wè l li pa la. Se on lonbraj li ye. So, sou bò pati gason an, w ap date Jerry. So, pati sa gentan ranpli. So, sou bò pati fi a, ou vle pran Eliante. San kòmantè. Li di w li single, w ap pèsiste. By the way, sa se dènye san kòmantè w, ok? Sa fè sa. Sa fè 2 fwa w fè sa. W ap retire 1000 pwen sou mwen? Yes. Dakò. Yes. Fò at least di yon bagay, pa tout, ou pa ka chita nan fòse m di yon bagay. Ok, men what was going on between you and Eliante? M pako ka reponn kounya. Kilè w ap reponn? Paske menm mwen m pa konnen. Ou ka di sa, ou poko konnen what's going on? Yeah, san kòmantè. Ok. M di l ankò. So, Oops. So, Babouchi, watch out. Watch out, I'm the host. So, Eliante, madanm ou te vin la, m pa konn si w te, li te sipoze vini oubyen si l vini sanzatann, m pa t vrèman konprann pati sa. So, how was that like? Poukisa li te, paske m wè li te pote rad tou. Yeah. So, èske w te konnen l t ap vini? Non, m pa t konnen l t ap vini non. M te gen rad ke m te mete nan près, ke m pa t gentan jwenn chans pou m vin avèk yo. M te di sè m, gran sè m nan, pou l te pote yo pou mwen. But m pa t ko konfime ansanm avèk li. Aprè sa m te, paske Kela gen pou l tounen back travay, m pa konn kilè l t ap tounen. So, e avèk gran sè m nan m te pale. I guess, li t al pran rad yo nan près, epi l pote yo ban mwen. M pa t konnen l t ap vini, m pa gen telefòn nan men m, m pa konn anyen. So, se te sè w lan ki te sipoze pote rad lan pou ou. So, li t jis pran desizyon an pou l pote l. Pou l pote rad yo pou mwen. So, ou vrèman pa t okouran ke li te sipoze vini? M pa t okouran de anyen. M pa gen telefòn, m pa okouran de anyen. Depi yè yo pran telefòn. So, moman sa te vrèman emosyonèl ant ou menm avèk madanm ou. M konnen ouvèteman ke w te di sou entènèt lan ke ou menm avè l nou separe, but ou still care pou li e li menm li care pou ou tou. I could tell today. So, but m ka wè gon ti santiman ki still la ant ou menm avè l, evidaman, because ou gen 10 an avè l, pa vre? So, aprè, paske nou te soti deyò, aprè ti kont ke nou te fè deyò an, kòman w santi w kounye an pandan w chita nan prime time sa? Paske m konnen l pa fasil, so how do you feel?